Bonswa tout moun! Gade, gade! Donk nou te vle montre nou ki kado nou youn bay lòt pou Lanwèl. Donk madanm mwen ban m bèl ti bagay sa, li ban m yon mayo ki customize epi se tankou yon hoodie, donk m ka mete l epi devan li make hubby, ki vle di mari. Donk bèl bagay, yeah. And it's just so crazy that we both thought of getting each other personalized Christmas gifts with our wedding pictures on them. Yeah. I got him one with our dance, and he got me one of us exiting our wedding to our limo. Yeah, so sa se yon puzzle li ye, donk n ap oblije kole yo ansanm pou l te ka bay foto sa. Li ka pran yon ti tan paske m kwè se 500, li gen 500 pyès ladan, donk l ap pran yon ti tan, n ap ka pase tan ansanm, epi n ap ka fè l tou lè de ansanm, ok? Donk n ap pase bon ti tan ansanm. Donk nou te vle montre nou kijan nou tou lè de nou panse fè menm ti bagay la pou Lanwèl. Wè, bèl ti mayo, ti mayo pa m nan la, ti bagay la, donk, yeah, nou te vle pataje l avè nou. Mèsi dèske nou gade. N ale. N ale.